Kòman nou ye, kòman nou ye guys? M salye nou, m salye nou, m salye tout moun ki branche, mèsi anpil. Jodi a se, m kwè ki jou li ye, se vandredi, sa li la, ou konn se The Brothers Show, m salye tout moun ki branche, mèsi anpil, e pa bliye, m salye brother Smile, brother Patrick, tout moun sa w branche, mèsi anpil. Nou pral pase yon bon inèdtan guys. Nou jan m di la se inèdtan nou fè chwa guys, nou pral pase yon bèl inèdtan ansanm. E n ap di nou depi nou branche nou konn sa pou nou fè, se share mwen, pataje, si nou poko abòne fè sa mwen. Abòne avè chanèl la. M salye tout moun ki gentan branche, mèsi anpil. Mèsi, mèsi anpil. Nou konnen m te sipoze live an mèkredi, but nou konnen semèn sa konn kisa l te ye Ayiti. Depi w tande premye novanm, 2 novanm, nou konn kisa l ye guys. Ou konprann sa m di w la? Nou respekte prensip la, ou konprann sa, sa fè n pa t live, ou konprann nou te pran ti jou a, ou konprann jou repo a, ou konprann sa m di w la? Premye novanm, 2 novanm, fèt gele, ou konnen gele Ayiti, ou konprann? Bò isi a, ou konnen yo rele Halloween bò isi, men Ayiti yo rele gede, fèt gede, ou konprann? Anpil moun ap tonbe lwa, anpil moun ap pase ti bagay nan devan yo, ou konnen medam ayisyen yo renmen ti bagay sa anpil, lè lwa pran yo, ti bagay sa, ti piman, yo pa vle moun sa yo pa vle wè piman, anpil ti piman t ap pase devan yo, ou konprann sa m di w la, nou pral pase yon moman inèdtan guys, pa bliye m gen plizyè ti bagay m pote pou nou, se ret branche, ou konprann, nou konnen Moïse Jean Charles te pale, nou gen Moïse Jean Charles ki te pale, li di militan, li gen anpil militan tonbe, ou konnen militan nan baz 47 dèlma, nan baz 47 la, donk ou konnen just anpil militan Moïse Jean Charles anpil tonbe, mwen kwè gen nenpòt 4 ou 5 tonbe la, nou pral vin sou sa guys, ret branche avè The Brothers Show, pa bliye nou gen Marie Yolande Gilles, ou konprann, moun sa yo konn kiyès yo ye, moun dwa imen yo, ou konprann sa m di w la, Marie Yolande Gilles te pale tou, n ap vin sou li, li te pale sou afè moun Chili yo, li di menm palman, li di menm lejislatif la leve bwat. Se Chili, n ap vin sou li tou, anpil moun, gen de twa moun Chili te reyaji. N ap vin sou sa tou guys, rete branche avè Brother Show, pa bliye nou gen Pwofèt Mackenson tou, nou gen Pwofèt Mackenson ki te pale tou, ou konprann Pwofèt Mackenson li menm li di konsa, li menm te pale sou afè, ou konnen menm bagay yo, ou konprann, sou afè voudou, li te pale sou PM lan, li di PM lan gen pou l tonbe tou, ou konprann sa m di w la, n ap vin sou sa guys, se branche avè Brother Show, share mwen, pataje, konnen menm lapolis ap kontinye vide media an liy yo, ap si l ap tonbe tou, media an liy yo si l ap tonbe, n ap vin sa guys, se Yo kontinye fè atak sa yo, m panse se okazyon y ap fè pou ke yo ka rive, kòm yo konnen mwen pwòch de gouvèneman, e mwen menm m ap di Moïse Jean Charles, nan gouvènman l ap pale a, li plis ka gen enfòmasyon de zak lapolis fè, de arestasyon lapolis fè, paske se li menm ki gen minis nan CSPN. Se Moïse ki gen minis nan gouvènman. Se Moïse ki ka bay eksplikasyon de zak lapolis fè, paske mwen m pa polisye, m pa gen relasyon avèk pyès polisye. Moïse di ke gen yon gwoup WhatsApp ki gen polisye sou li, ki di ke yo pral tiye yon moun paske moun nan di pou popilasyon an mache pran tout polisye. M pa sou gwoup WhatsApp, m pa nan gwoup WhatsApp ansanm avèk polisye, m pa rele Frantz Elbé, m pa konnen poukisa Moïse ap pèsekite m konsa. E mwen menm m ap di pou tout popilasyon an jodi a, youn nan rezon ke m konnen Moïse ap pèsekite m nan, se paske nou gen yon zanmi komen, Moïse te di zanmi an pou m rankontre ansanm avèk li pou nou retounen travay ansanm ankò nan politik. Dwòl de koyensidans, nan moman Moïse mande pou m rankontre ansanm avèk li a, nan moman sa a, m te isit Ozetazini paske m te retounen pou kesyon medikal. M pa gen chans pou m rankontre ansanm avèk Moïse. E depi lò, Moïse ap pèsekite m difèt ke m pa rankontre ansanm avèk li. E m kapab di w ankò, youn nan rezon pou Moïse rive sou gouvènman an oubyen sou premye minis lan, se atake. M ap di Moïse bagay sa yo pa alamòd ankò. Jan jounalis lan te di yè sou antèn Radyo Karayib lè l t ap pale ansanm avèk Moïse lan, se defo yo sa, antre nan mòg, pran kadav, simaye nan lari, epi di ke gouvènman ap pèsekite yo. M ap di Moïse bagay sa yo p ap rive sou mwen. Paske mwen menm, pèsòn moun pa konnen ke m se kriminèl. M pa janm patisipe nan anyen wong nan peyi sa, mwen pa janm patisipe nan anyen dwòl nan peyi sa. Se Moïse Jean Charles pito pou m ta poze kesyon. M pa konnen, Pierre Renel, si w ap note kesyon sa yo pou mwen, lè Moïse Jean Charles ta gen chans pou retounen sou Radyo Karayib ankò, pou ta poze kesyon sa yo pou mwen. E sa m ap di a, si yon moun vle, ou ka fè egzèsis lan kounye a la. Ale sou Google, tape non Rosemina Sainvil Petit Frère, kriminalite e dwòg. W ap wè zewo. Fè menm egzèsis la pou Moïse Jean Charles, kriminalite e dwòg, epi n a wè kisa nou jwenn. Mwen menm, mwen pa genyen grenn zanno lakay òfèv. Se Moïse Jean Charles ki pou ale pou l retire. retire bagay sa yo ki sou do l la. Nan fritay Moïse rantre jodi an, li bezwen moun ki pou rantre nan fritay la ansanm avèk li. Mwen m di Moïse, m p ap pran kou la ansanm avèk li. M p ap manje pwa, m p ap ba l apire. Se pou Moïse desann nan twou la pou kò l, mwen p ap desann ansanm avèk li. Donk, jounen jodi an, Moïse Jean Charles ap atake m maten, midi, swa. Li pa, li gen esplikasyon pou l bay popilasyon an, li poko janm di popilasyon an poukisa yo entèdi l pou l pile sòl Etazini an pandan 5 ane k ap vini an la. Moïse pa janm di popilasyon an relasyon ke l genyen avèk KB yo. Moïse pa janm di popilasyon ki lyen l genyen ansanm avèk katèl dwòg ki gen o Venezuela a ki rele Los Soles lan. Moïse pa janm di popilasyon an èske l konnen 2 Venezuelyen yo te arete ann Ayiti yo le 10 jiyè 2015 yo. Moïse poko janm di popilasyon an poukisa sou kont Twitter li, li toujou ap poste foto l fè avèk lidè yo aletranje yo, men KB yo li menm li pa janm poste foto ansanm avèk li. Moïse poko janm di popilasyon an poukisa yo te sezi laptop li avèk telefòn li nan èpòt Miami an e kisa ki te sou telefòn nan. Donk mwen m panse jounen jodi an, se Moïse ki gen kont a rann avèk popilasyon an. Moïse Jean Charles sa nou wè jounen jodi an, maten lè l sou radyo Karayib, tout moun konnen se yon moun li ye, epi oswa se yon lòt Moïse Jean Charles li ye. Se menm Moïse Jean Charles sa. Pou Jovenel Moïse, ki te konn ap di prezidan menm si w wè m ap frape w se pou m ka toujou egziste, se menm Moïse Jean Charles sa ki kontinye ap di premye minis Ariel, demen maten m pral frape w non, ou pa bezwen okipe w, se pou m ka toujou rete nan lopinyon, se moun pa w mwen ye, ou pa bezwen okipe w menm si m ap pale. Donk mwen di popilasyon an, pa okipe Moïse Jean Charles, e Rosemila pa yon kriminèl, Rosemila pa nan tèt eskadwon lanmò, Moïse Jean Charles se manti l ap fè sou moun, paske mwen menm m poko janm patisipe nan anyen wrong nan peyi Dayiti. Rosemila, avan w ale, ou demanti, ou akize, men gen moun tou ki panse ke gen de eksplikasyon pou ta bay, paske a yon moman done yo te retwouve w nan yon kan, ou t ap batay, ou t ap defann pèp, e ke jodi a, nan pouvwa Ariel Henry a, gen moun ki estime w ap koupe rache pandan majorite popilasyon li nan mizè, moun pa ka al lekòl, ensekirite, o pwen ke yo di gon yon antite nan leta se yo ki mete moun ladan l, y ap pale de CAS. Ou gen eksplikasyon pou bay sou sa? M ta renmen pale de sa wi, men m espere yon lòt fwa w ap ban m posibilite pou m pale de kesyon gouvèneman an pa rapò avèk pozisyon m anndan gouvèneman an. Men maten an m te vle pale tou senpleman de difamasyon, de mansonj Moïse Jean Charles ap fè sou mwen. M pa t vle antre nan lòt bagay. M espere yon pwochèn fwa w ap ban m posibilite pou m pale de pwoblèm gouvènman an, de kriz peyi a, de pozisyon mwen, poukisa jounen jodi a, otrefwa m te anfas Jovenel e jounen jodi a, mwen ansanm avèk Ariel Henry. E m ap note. Èske se vre se ou ki mete moun nan CAS? Èske se. M ap note pou m di Pierre Renel, m pa gen pyès kote nan Leta a Pierre Renel. E m ap note, m ap tou di popilasyon an. M mete yon moun an defi pou yo di m ki kote nan peyi a, nan gouvènman Ariel Henry a, yo jwenn non Rosemila Cévil Petit Frère yon jou te resevwa yon chèk. Rosemila Cévil Petit Frère te gen yon kontra nan gouvènman Ariel Henry a. Rosemila Cévil Petit Frère te pran yon moun li t al enstale pou l di moun sa se li k mete l. M mete yon moun an defi pou pwouve m sa ki kote m mete moun sa. Donk sa se bagay moun ap di nan lari, sa se pawòl talokikit, sa se pawòl y ap fè pou fè lapati mache. M espere yon jou, Pierre Renel, m ap gen posibilite pou ke m kapab reponn avèk kesyon sa yo, men maten an m te fè popilasyon an konnen ke Moïse Jean Charles se pa. Avan w ale, Madam Petit Frère, e nan menm lojik sa k ap di sou ou yo, ke se swa lidè politik oubyen de jounalis ke w akize, èske efektivman w ap woule aktyèlman la on machin blende ki te achte pou kont CAS, malerezman la machin nan pa janm al nan CAS e ke se ou menm k ap fè izaj de li, wi ou non? Johnny, mwen menm mwen, ou se yon jounalis. Si gen yon moun ki di ke m ap woule yon machin blende, wòl jounalis la se al verifye ki kote machin nan achte, pou konbyen kòb machin nan achte, e kilè CAS bay lajan an, e lè sa a pou yo fè, pou lalwa fè sa li dwe fè. M pa kwè se nan pote ale pote vini, yon jounalis ka ekri leve yon maten l ekri yon bagay li di ke CAS achte yon machin e se nan men Rosemila ke l ye. Mwen m panse ke wòl jounalis la se mennen ankèt li e se sa k ap pi bon ke ankèt la mennen, yo jwenn kilè machin nan te achte, pou konbyen lajan machin nan achte e nan men kiyès machin sa ye li t ap pi bon. E lè sa a m ap ka reponn kesyon sa. Madam Petit-Frère, toujou nan kad de akizasyon ki gen sou do e ke w ap demanti, èske w ka enfime oubyen konfime pou nou Pandan peryòd manifestasyon dènyèman yo, gouvèneman an ta ta oktwaye yon afè de 60 milyon de goud pou jere baz yon fason pou kraze anpil mouvman de mobilizasyon ki te gen nan lari an. Li di m byen kontan kesyon an e m di w byenvini pami mesye yo paske 3 gason nèt ale pa t bon pou nou ditou. E m ap tou pwofite pou m di w Lydie, m pa anyen nan gouvènman an, m pa direktè jeneral, m pa minis, m pa nan kabinè premye minis lan, mwen se yon senp sitwayen e mwen se yon ansyèn merès e ke jounen jodi an ki kontinye ap travay pou peyi m. Lè m te gen posibilite pou m te travay, m te fè sa ke m te dwe fè etan ke majistra. Jodi a, m pa majistra, m se yon senp sitwayen, m ap travay anndan peyi a. Ki kote m pral jwenn 60 milyon de goud pou m voye bay moun, pou m voye machin blende bay moun? Ki kote m jwenn lajan sa a? Mwen, m panse se Moïse Jean Charles ki ka bay esplikasyon, paske atravè ministè de enteryè ki nan men jounen jodi an, Moïse te gen tout moun sa yo te ka mete deyò nan Nò. Poukisa li pa t fè 600 mil vwa sou Jovenel pou ke l te ka prezidan? Jounen jodi an, se lajan ministè de enteryè yo, atravè direksyon jeneral, atravè ministè a, ki pral jwenn Moïse nan Nò tout jounen. Se pou l di ki kote lajan sa yo soti, l ap mete deyò, pou l pran bann met deyò nan tout komin yo nan Nò, tout 19 komin yo, pou l mete deyò, pou l kraze Okap jounen jodi a. Kòm alye pouvwa, nou konn sa. E men Moïse k ap di sa, Johnny. E men Moïse k ap di sa, m ap di w ke tout jounen Moïse ap joure loksidan. Moïse ap joure loksidan wi blan pap vin nan peyi a se pitit Desalin tout se blòf map raple pou tout popilasyon an Moïse gen 7 pitit aktyèlman gen youn larisi tout lòt 6 yo ozetazini la kotem ye sou tè kotem ye a la yap etidye e madan Moïse se la yo ye tandike lap kraze okap lap bay kondisyon pou lekòl louvri sa vle di pitit li yo mèt kontinye etidye ozetazini youn larisi epi lòt pitit pèp la yo mèt kraze pou yo pa al lekòl ditou sa vle di ke m byen kontan ou dim sa alye pouvwa a. Efektivman, mwen pwòch gouvèneman an. Men sa vle di pwòch gouvèneman an pa vle di ke ou gen pouvwa pou fè tout bagay. M pa gen pouvwa, m pa yon kontab denye piblik. Se Moïse ki gen moun nan pouvwa ki se kontab denye piblik ki ka bay eksplikasyon de lajan k ap soti nan kès leta. Mwen menm m pa gen pouvwa pou lajan soti nan kès leta sou non mwen. M ap raple pou nou pou m di nou ke m pa gen anyen arevwa avèk kesyon 60 milyon, 30 milyon, 72 milyon y ap pale nan lari an. M pa gen anyen arevwa avèk bagay sa yo. Premye janvye ane dènyè an te gen bèl dekorasyon ki te fèt pou fèt nasyonal, yon bèl fèt nasyonal ki te òganize sou nan Akayè. Kote kòb sa te soti? An fèt nasyonal òganize nan Akayè, m ap raple pou tout popilasyon, menm lè m te majistra se konsa l te toujou ye. Fèt la, 18 me se yon fèt nasyonal li ye, se pa yon fèt kominal ke l ye. Gen yon pati ki sou kont an meri a, gen yon pati ki sou kont Leta santral. Donk, lè sa a, Leta santral li menm li envesti swa atravè vis delegasyon oubyen delegasyon, oubyen yo menm pèsonèlman yo ale yo fè tout bagay yo bezwen fè, e rès lan li rete sou kont lameri. Kòm te gen yon katèl majistra ki te enstale, mwen gen enpresyon ke se yo menm ki fè tout bagay. Pa enpresyon, efektivman se yo menm ki fè tout bagay meri a te genyen pou l te fè. Ou pa pwòch yo? Kiyès? Katèl majistra ki la Akayè la, èske w pa pwòch yo, èske w pa kontribye nan. Katèl majistra ki la a, majistra a se direktè jeneral meri a l te ye lè m te majistra. Efektivman se de moun ki pwòch nou. Men pwòch mwen pa vle di ke se mwen k ka fè tout bagay pou yo. Paske nan administrasyon, tout bagay dwe fèt jan sa dwe fèt. M pa kwè ke on 18 me bèl bagay te fèt sa gen arevwa avèk Rosemila. Sa gen arevwa pito avèk gouvèneman an, avèk lameri ki pou bay eksplikasyon sou sa. Bon, kòm ou voye n al mete devwa nou pwòp, men m garanti w ke yon sèl jou n ap vin la paske nou aprann genyen yon mesye ki rele Alex o nivo de SNGRS, n a gentan pale de sa, ki soti Akayè tou, ki ta la sou rekòmandasyon w. Nou aprann madam Tonton tou se rekòmandasyon Rosemila Petit-Frère. Nou konsede w sa, nou zot nou pral eseye reyini lèzeleman nesesè epi aprè sa n a pale de sa petèt yon pwochèn fwa madam Petit-Frère. E ou ka pwouve m sa Johnny ki kote ke ou wè Rosemila enstale yon moun pran al mete ni nan SNGRS ni nan CAS epi lè sa mwen menm map di w ok. Men mwen jiska prèv di kontrè mwen m di w pandan map pale ansanm avèk ou la m mete yon moun an defi ke l te jounalis kèlkeswa moun li ye a pou l di ki kote l te wè m al enstale yon moun ke se mwen k mete moun sa nan SNGRS nan primati nan CAS ke se Rosemila ki mete moun sa. Mwen m pap di bagay sa. Manman m spesyalman ki se yon granmoun, bagay sa te pote l nan tèt anpil, lè yon jounalis ki te soti non m pami lis moun ke yo pran rezidans yo. Premye kesyon m poze manman m, mwen di manman m, èske m gen rezidans? Non m pa gen rezidans. Si yon jounalis di yo pran rezidans mwen, se ri pou ri bagay sa, m pa gen rezidans. E bagay sa te tèlman bay fanmi m pwoblèm, mwen te oblije kèlke jou avan menm mwen te gen randevou lopital la, mwen te oblije rantre Ozetazini pou m vin wè manman m, paske bagay sa te vrèman, vrèman pote m nan tèt li. Men mèsi kanmenm Pierre Renel paske pa rapò avèk tout mansonj e ke lidè pitit Desalin la fè sou mwen ki se Moïse Jean Charles, mwen te di ke maten an fòk mwen pote des éléments de réponse pa rapò avèk jan Moïse ap atake m nan dènye jou sa yo. M ap raple pou tout moun, Pierre Renel, maten an m ap pale nan yon sikonstans ki vrèman difisil e kont mwen menm, paske m pa panse ke moman an mande aske pou ke se zen pou nou ta fè an sou plas piblik, pale bagay ki p ap itil popilasyon an anyen. Okontrè, se de bagay ki pou ta ede peyi a avanse, mande kòman n ap soti nan kriz sa nou ye jodi an, pale de kesyon dyalòg e yon dyalòg sensè, se sa yo pou nou ta pale nan moman an. Malerezman, Moïse se pa konsa l wè bagay yo, se yon ti komik ke l ye, chak jou e se nan sa l fè lavi l sèlman, nan detwi moun, pale bagay li pa bezwen, mete animasyon politik, se sa sèlman Moïse fè nan vi li. M ap raple pou tout moun, Pierre Renel, pa rapò avèk bagay Moïse ap di yo, maten an mwen te vle pote yon eleman de repons pou m di poukisa Moïse ap atake m. E dezyèmman ankò, tou pwofite pote yon demanti fòmèl pa rapò avèk kèk rimè aktè kèk politisyen ap di melanje avèk kèk jounalis ap di de mwen nan dènye tan ki sot pase la yo. E lòt bagay mwen te vle fè tou, mwen te vle mete moniman sa yo rele Moïse Jean Charles la kanpe pou tout moun konnen kiyès ki Moïse Jean Charles. M ap di pou tout moun ki ap fè politik nan peyi Dayiti e ki konnen osi lontan e ke mwen gen anviwon 25 a 30 an depi m ap fè politik nan peyi sa. E lè m te kòmanse fè politik Pierre Renel, mwen te gen 17 an. Mwen te gen 17 an, sa vle di tout moun ki la ka detèmine pou wè ki laj ke m genyen. Si m kòmanse, si m gen 25 a 30 an depi m ap fè politik, m te kòmanse a 17 an. Premye kote m kòmanse fè fòmasyon politik mwen se PLD ki te yon pati politik. E lòt òganizasyon ki te kòmanse fòme m nan kesyon jan se Lig Pouvwa Fanm. Mwen soti nan PLD, de PLD ki vin transfòme an Lespwa, kote ke m te rankontre Moïse Jean Charles, ki te kamarad mwen, kavalye pòlka mwen jan moun yo te di alepòk, ke m t ap fè politik ansanm avèk li, an pase bon règ tan ansanm, n ap pase mizè ansanm, dòmi tèt o pye oubyen an bon kreyòl, dyòl nan bouch jan granmoun yo konn di a, se te moun sa ke m te ye ansanm avèk Moïse. Jounen jodi an, menm si dizan aprè nou pa rankontre, nou pa fè politik ansanm, men m pa t panse sa t ap vle di ke pou Moïse ap eseye pou l detwi mwen. Paske Rosemila pa yon kriminèl, Rosemila pa nan tèt eskadwon lanmò, Rosemila pa polisye, m pa gen pyès relasyon ansanm avèk polisye. Moïse Jean Charles ke n ap pale jounen jodi an. Moïse di konsa ke mwen gen, mwen nan tèt yon eskadwon lanmò. M ap raple w Pierre Renel, atak sa yo se pa jodi an y ap vini sou mwen. Sa gen 1 an depi m te fè yon operasyon. Se rete m rete pandan m Ozetazini, yon jounalis ki dèyè WhatsApp ou dèyè Facebook di ke mwen fou nan lakou Miami, se kouri m ap kouri, se kenbe yo kenbe m. Alòske lè sa a, li di m ap rele Jovenel, Jovenel, Jovenel. Jovenel te fèk mouri. Alòske lè Jovenel mouri, mwen menm mwen te sou kabann lopital byen mal, m pa menm konnen lè Jovenel mouri. E yo pa t menm lèse m konnen si Jovenel mouri menm. M ap raple w ankò, kèlke tan aprè lanmò Jovenel, kèlke tan aprè yo fin di sa, pandan ke m nan otèl Montana, nan yon rasanbleman ansanm avèk yon òganizasyon ki rele RAMSA, ki se Rasanbleman Madan Sara, mwen aprann ke gen yon moun ki di m, men yo wè sou Facebook, yo di yo bloke m Tigwav paske m t al enstale yon majistra. Mwen pa minis enteryè, mwen pa direktè jeneral, kòman m fè m pral enstale majistra nan Tigwav? Sa a se lòt atak yo ap fè sou mwen toujou. Pou yo kontinye fè atak sa yo, m panse se okazyon y ap fè pou ke yo ka rive, kòm yo konnen mwen pwòch yon gouvèneman, e mwen menm m ap di Moïse Jean Charles, nan gouvènman l ap pale a, li plis ka gen enfòmasyon de zak lapolis fè, de arestasyon lapolis fè, paske se li menm ki gen minis nan CSPN. Se Moïse ki gen minis nan gouvènman. Se Moïse ki ka bay eksplikasyon de zak lapolis fè, paske mwen m pa polisye, M pa gen relasyon avèk pyès polisye. Moïse di ke gen yon gwoup WhatsApp ki gen polisye sou li, ki di ke yo pral tiye yon moun paske moun nan di pou popilasyon an mache pran tout polisye. M pa sou gwoup WhatsApp, m pa nan gwoup WhatsApp ansanm avèk polisye, m pa rele Frantz Elbé, m pa konnen poukisa Moïse ap pèsekite m konsa. E mwen menm m ap di pou tout popilasyon an jodi a, youn nan rezon ke m konnen Moïse ap pèsekite m nan, se paske nou gen yon zanmi komen, Moïse te di zanmi an pou m rankontre ansanm avèk li pou nou retounen travay ansanm ankò nan politik. Dwòl de koyensidans, nan moman Moïse mande pou m rankontre ansanm avèk li a, nan moman sa a, m te isit Ozetazini paske m te retounen pou kesyon medikal. M pa gen chans pou m rankontre ansanm avèk Moïse. E depi lò, Moïse ap pèsekite m difètke m pa rankontre ansanm avèk li. E m kapab di w ankò, youn nan rezon pou Moïse. Moïse rive sou gouvènman oubyen sou premye minis lan, se atake. M ap di Moïse bagay sa yo pa alamòd ankò. Jan jounalis yo te di yè sou antèn Radyo Karayib lè l t ap pale ansanm avèk Moïse lan, se defo yo sa, antre nan mòg, pran kadav, simaye nan lari, epi di ke gouvènman ap pèsekite yo. M ap di Moïse bagay sa yo p ap rive sou mwen. Paske mwen menm, pèsòn moun pa konnen ke m se kriminèl. M pa janm patisipe nan anyen wong nan peyi sa. Mwen pa janm patisipe nan anyen dwòl nan peyi sa. Se Moïse Jean Charles pito pou n ta poze kesyon. M pa konnen Pierre Renel si w ap note kesyon sa yo pou mwen. Lè Moïse Jean Charles ta gen chans pou retounen sou Radio Caraïbes ankò pou ta poze kesyon sa yo pou mwen. E sa m ap di a si yon moun vle ou ka fè egzèsis lan kounye a la. Ale sou Google, tape non Rosemila Sainvil Petit Frère, Kriminalite e dwòg. W ap wè zewo. Fè menm egzèsis la pou Moïse Jean Charles, kriminalite e dwòg, epi n a wè kisa nou jwenn. Mwen menm mwen pa genyen grenn zanno baka òfèv. Se Moïse Jean Charles ki pou ale pou l retire bagay sa yo ki sou do l la. Nan fritay Moïse rantre jodi an, li bezwen moun ki pou rantre nan fritay la ansanm avèk li. Mwen m di Moïse m p ap pran kou la ansanm avèk li. M p ap manje pwa, m p ap ba l apire. Se pou Moïse desann nan twou la pou kò l, mwen p ap desann ansanm avèk li. Donk jounen jodi an, Moïse Jean Charles ap atake m maten, midi, swa. Li pa, li gen esplikasyon pou l bay popilasyon an, li poko janm di popilasyon an poukisa yo entèdi l pou l pile sòl Etazini an pandan 5 ane k ap vini an la. Moïse pa janm di popilasyon an relasyon ke l genyen avèk KB yo. Moïse pa janm di popilasyon ki lyen l genyen ansanm avèk katèl dwòg ki gen o Venezuela a ki rele Los Soles lan. Moïse pa janm di popilasyon an èske l konnen 2 Venezyelyen yo te arete ann Ayiti yo le 10 jiyè 2015 yo. Moïse poko janm di popilasyon an poukisa sou kont Twitter li, li toujou ap poste foto l fè avèk lidè yo aletranje yo, men KB yo li menm li pa janm poste foto ansanm avèk li. Moïse poko janm di popilasyon an poukisa yo te sezi laptop li avèk telefòn li nan èpòt Miami an e kisa ki te sou telefòn nan. Donk mwen m panse jounen jodi an, se Moïse ki gen kont a rann avèk popilasyon an, Moïse Jean Charles sa nou wè jounen jodi an, maten lè l sou radyo Karayib, tout moun konnen se yon moun li ye, epi oswa se yon lòt Moïse Jean Charles li ye. Se menm Moïse Jean Charles sa. Pou Jovenel Moïse ki te konn ap di prezidan menm si w wè m ap frape w se pou m ka toujou egziste, se menm Moïse Jean Charles sa ki kontinye ap di premye minis Ariel, demen maten m pral frape w non ou pa bezwen okipe w, se pou m ka toujou rete nan lopinyon, se moun pa mwen yo pa bezwen okipe w menm si m ap pale. Donk mwen di popilasyon an pa okipe Moïse Jean Charles e Rosemila pa yon kriminèl, Rosemila pa nan tèt eskadwon lanmò, Moïse Jean Charles se manti l ap fè sou moun paske mwen menm m poko janm patisipe nan anyen wong nan peyi Dayiti. Rosemila, avan w ale, ou demanti, ou akize, men gen moun tou ki panse ke gen de eksplikasyon pou ta bay, paske a yon moman done yo te retwouve w nan yon kan, ou t ap batay, ou t ap defann pèp, e ke jodi a, nan pouvwa Ariel Henry a, gen moun ki estime w ap koupe rache pandan majorite popilasyon li nan mizè, moun pa ka al lekòl, ensekirite, o pwen ke yo di gon antite nan leta se yo ki mete moun ladan l, y ap pale de CAS. Ou gen eksplikasyon pou bay sou sa? M ta renmen pale de sa wi, men m espere yon lòt fwa w ap ban m posibilite pou m pale de kesyon gouvèneman an pa rapò avèk pozisyon m anndan gouvèneman an. Ok ah Wi se gwo koze. Nou tap tande Rosemita Pierre petit frère petit petit frère right avèk Moïse Jean Charles moun sa yo nan gwo pwoblèm aktyèlman la moun sa yo nan gwo èkèt ok m salye tout moun ki gentan branche mèsi anpil pa bliye aswè n avèk Brother show the brother show nou konn se sèl menm kap fèl aswè a lòt brother yo pa la e m salye Rita Carline tout moun sa yo se vip yo m salye nou tout guys e pa bliye de n branche se chè mwen m salye Merende ki toujou la tou ou konprann se chè mwen pataje pataje show a mwen chè mwen pataje e m pa konn ki pwoblèm ki genyen Rosemita avèk Moïse Jean Charles brother Ti May m salye w nap kontinye show avèk brother show brother show nou gen Pwofèt Mackenson Mande pou Ariel pou zonbi yo te kase kou Ariel sèk ou konprann misye di apresa la vin la leve l ou konprann misye a sa pwofèt Mackenson di pwofèt non pa sorry pa pwofèt Mackenson pwofèt Berger misye di depi l fin mouri li menm lap leve l lap pral leve Ariel e sa misye di m pral nan fè nou swiv e tande sa guys sa pwofèt Berger te di sou afè sou afè Ariel sou afè bagay premye novanm 2 novanm lan nou konnen se fèt ki fèt li ye Ayiti premye novanm fèt novanm nou konnen se fèt ki ye Ou konn sa l ye, ou konprann? Pwofèt, pwofèt Berger te di, li t ap priye Bondye swa pou Ariel mouri, depi Ariel mouri li menm ankò k pral leve l. Ann tande sa, ret branche avèk Brother Show. Pwofèt Berger di, si w ap jete dlo, jete dlo a byen, si w ap vin fè priyè w fè priyè a byen, pou nou tèt. kriminèl asasen gouvènman Ariel Henry a pou n chavire sistèm sa a, paske sistèm kriminèl sa a li pa dwe sou moun ankò. Ok, e sa fè pwofèt Bèje nou toujou di, tout nèg ni fi ni gason, pandan ke jou fèt Gede sa, tout zonbi nan lari, si w pa gade, se chache yon zonbi met sou ou pou n fè batay la, paske nèg yo menm yo gen zonbi sou yo, yo gen dyab sou yo. Sa vle di ou pa ka nan lari a senp konsa pou w ap fè manifestasyon. Ou pa ka nan lari a avèk dlo, avèk dlo sèl. Konprann, mete dyab sou ou, moun ki ka met dyab met dyab, moun ki ka met Jezi met Jezi, paske batay la poko fini, l fèk kòmanse. E mwen menm vin mande zonbi yo, m pa nan kaka avè yo, m pa nan tèt nan gyèt avè yo la. Paske zonbi t la, lè m di yo dè betiz. Pou yo met grenn nan mounda yo, pou yo te nan primati, pou antre tout kote kriminèl yo ap tiye moun, pou yo kòmanse. Kèlkeswa zonbi a, ni fi ni gason, si zonbi a te bouzen pou l kòmanse al fè bouzen avèk Ariel Henry, si l te masisi kòmanse al fè masisi avèk Ariel Henry paske nou bezwen lapè peyi Dayiti. E lòt semèn nan Ariel ap anndan la. Lòt semèn nan la, Ariel ap anndan la. Ariel ap anndan paske Ariel se pi gwo kriminèl, pi gwo asasen ki egziste nan peyi a. E nou di Ariel lòt semèn nan l ap la. Ap jere. E sa fè antanke ou twò kriminèl, ou twò asasen, ou twò mechan, sa fè nou mande tout zonbi yo lage nan mouda Ariel Henry ansanm avèk Grann Brijit, Bawon, tout zonbi nèt, kèlkeswa zonbi, rat pa kaka, grenn nan mouda kantere la, kòmanse al nan mouda Ariel Henry, as tiye. E on pwofèt mwen m pa la espre espre tande m paske on chèf mwen sa vle di kèlkeswa zonbi t la depi m pale a zonbi a l dwe tande paske je suis un prophète de Dieu sa fè kèlkeswa sa w fè depi w gade se kritik pèp la p ap rive dayè m se on pwofèt dayè menm Bondye lè Sayil t ap bay pwoblèm li te entèpele on move lespri lage sou Sayil pou David te ka antre. Si se move espri yo pou m lage nan moun Ariel Henry pou peyi a gen libète, a men m vin la pou m rele tout espri yo pou m chavire nan moun Ariel Henry, gouvènman kowonpi sa a, pou yo bay peyi a on chans. Paske twòp jèn gason ki gen pitit, ki gen avni, yo pran yo, yo touye yo. Lapolis la ki ta on kote, ou ta gen respè, ou ta di se vye pwoteje, a men lapolis la li menm, li pran moun, l al touye moun, rache moun, boule moun. A men nou pa kapab ankò. Jounalis ki ap fè on travay espesyal pou moun ka wè, anndan Mizye jounalis. Sa vle di ke fò tout zonbi sa yo te nan mounda lapolis sa yo kòmanse souse san yo, paske m konnen gen zonbi vanpi la, kòmanse al pran nèg sa yo fè m vin la pou m espedye. Sa fè pou nou di w papa kaka. Pou nou pa tout son kriminèl. E depi ayè mwen kap leve l. Kijan ou kap leve l la? Ou sou pwofèt. Ban m di w, pa bliye kèlkeswa m gen pouvwa m antere, m gen pouvwa m antere, m gen pouvwa m leve yo. Sa vle di Ariel Henry li menm, m ap pran l, m mete l nan badim nan. Paske m bezwen, m bezwen zonbi sa. M bezwen zonbi sa. Anben, depi se zonbi k fè peyi a mal. Depi se zonbi ki vèse twòp san lap itil pèp la fòn pran poun mete poun sove pèp la sa fè e pou fèt bèje modèn. Pwofèt Bèje di, si w ap jete dlo, jete dlo a byen, si w ap vin fè priyè, w fè priyè a byen, pou nou tèt kriminèl asasen gouvènman Ariel Henry a, pou n chavire sistèm sa a, paske sistèm kriminèl sa a li pa dwe sou moun ankò. Ok, e sa fè pwofèt Bèje nou toujou di, tout nèg, ni fi ni gason, pandan ke jou fèt Gede sa, tout zonbi nan lari, si w pa gade, se chache yon zonbi met sou ou pou n fè batay la, paske nèg yo menm yo gen zonbi sou yo, yo gen dyab sou yo. Sa vle di ou pa ka nan lari a senp konsa pou w ap fè manifestasyon. Ou pa ka nan lari a avèk dlo, avèk dlo sèl. Konprann, mete dyab sou ou, moun ki ka met dyab met dyab, moun ki ka met Jezi met Jezi, paske batay la poko fini, l fèk kòmanse. E mwen menm. m vin mande zonbi yo, m pa nan kaka avè yo, m pa nan tèt nan gyèt avè yo la. Paske zonbi t la, lè m di yo dè betiz, pou yo met grenn nan mounda yo, pou yo te nan primati, pou antre tout kote kriminèl yo ap tiye moun, pou yo kòmanse. Kèlkeswa zonbi a, ni fi ni gason, si zonbi a te bouzen pou l kòmanse al fè bouzen avèk Ariel Henry, si l te masisi, kòmanse al fè masisi avèk Ariel Henry paske nou bezwen lapè peyi Dayiti. E lòt semèn nan Ariel ap anndan la. Semèn nan la, Ariel ap anndan la. Ariel ap anndan paske Ariel se pi gwo kriminèl, pi gwo asasen ki egziste nan peyi a. E nou di Ariel lòt semèn nan l ap la. Ap jete. E sa fè antanke ou twò kriminèl, ou twò asasen, ou twò mechan. Sa fè nou mande tout zonbi yo lage nan bouda Ariel Henry ansanm avèk Grann Brijit, Bawon, tout zonbi nèt, kèlkeswa zonbi, rat pa kaka, grenn nan mouda kantere la, kòmanse al nan mouda Ariel Henry, asire. E on pwofèt mwen m pa la espre espre tande m paske antan on chèf mwen sa vle di kèlkeswa zonbi t la depi m pale a zonbi a l dwe tande paske je suis un prophète de Dieu sa fè kèlkeswa sa w ap fè depi w gade se kritik pèp la p ap rive dayè m se on pwofèt dayè menm Bondye lè Sayil t ap bay pwoblèm li te entèpele on move lespri lage sou Sayil pou David te ka antre. Si se move espri yo pou m lage nan moun Ariel Henry pou peyi a gen libète, a men m vin la pou m rele tout espri yo pou m chavire nan moun Ariel Henry, gouvènman kowonpi sa a, pou yo bay peyi a on chans, paske twòp jèn gason ki gen pitit, ki gen avni, yo pran yo, yo touye yo. Lapolis la ki ta gon kote, ou ta gen respè, ou ta di e sèvi e pwoteje, a men lapolis la li menm, li pran moun, l al touye moun, rache moun, boule moun. A men, nou pa kapab ankò. Jounalis ki ap fè on travay espesyal pou moun ka wè, anndan plizyè jounalis. Sa vle di ke fò tout zonbi sa yo te nan mounda lapolis sa yo kòmanse souse san yo, paske m konnen gen zonbi vanpi la, kòmanse al pran nèg sa yo fè m vin la pou m espedye. Sa fè ane pou nou di w papa kaka, pou nou pa son kriminèl. E depi ayè. Mwen k ap leve l. Kijan ou k ap leve l la? Ou sou pwofèt. Ban m di w, pa bliye kèlkeswa m gen pouvwa m antere, m gen pouvwa m antere, m gen pouvwa m leve yo. Sa vle di Ariel Henry li menm, m ap pran l, m mete l nan badim nan. Paske m bezwen, m bezwen zonbi sa. M bezwen zonbi sa. Anben, depi se zonbi k fè peyi a mal. Depi se zonbi ki vèse twòp san, l ap itil pèp la, fò l pran l pou l mete l pou l sove pèp la. E sa fè E pwofèt Bèje modèl. Pwofèt Bèje Ok pwofèt Bèje di konsa li menm lòt ane Ariel ap la nan simityè a yo pral fete avèl e lap leve misye e li menm kap level menm Sa e pwofèt Bèje di. Nou konn kèk pwofèt Bèje a, ou konn nèg sa e nèg pinèz la tou. Ou konprann men menm moun pinèz yo, ou konprann nèg sa yo gen gwo rezo yo konn fè Ayiti nan afè levanjil la, ou konprann sa m di w la bon. Pwofèt Bèje aktyèlman se nan simityè misye rete kounye a, ou konnen premye novanm, 2 novanm, misye di lòt ane PM Ariel Henry ap nan simityè sa, se li menm k ap leve la. Men n ap kontinye show avè The Brother Show, jan m te di w la, m te di nou bagay ap chanje, bagay p ap menm jan ankò. Konprann, schedule la chanje tou, se lendi, mèkredi, vandredi, men vandredi nou fè l a 9 è di swa, e lendi nou fè l a 7 è, mèkredi nou fè l a 7 è guys, nou chanje schedule la, e pa bliye m di nou ret branche, avèk Brother Show demen swa a 7 è, nap gen nouvèl Lakay TV Show, nap jwenn mwen ankò, konprann, nouvèl Lakay TV Show nap sou YouTube guys demen, konprann, demen sou YouTube nap ye, nouvèl Lakay TV Show, si w poko abòne a chanèl la, fè sa sipòte al abòne a chanèl la, Nouvèl Lakay TV Show nap kontinye show avè brother show gwo nou konnen te gon deblozay ki te pete m te fè nou viv sa map refè nou viv ankò te gon deblozay ki te pete bay lapolis ki te tiye jèn gason an map refè nou viv sa ankò guys sa vrèman tris konn sa m di nou just fò lapolis yo kontwole tèt yo tou a sa yap fè konprann sa m di nou fò kontwole tèt nou anvan nou fè zak sa yo fò nou kontwole konprann bagay yo chanje kounya kamera tout kote gen. Jounalis fanm li tout kote konprann sa m di nou pa ka ap tiye moun izi izi konsa guys konprann nou pa jounalis pa sipoze ap mouri. Li di, li di konsa, bon, nou pral fè w viv, nou pral fè w tande, hein, kijan jounalis la te mouri, Vese an, guys, ret branche avèk The Brothers Show. Mèsi anpil. 30 oktòb 2022, jodi a nou trè kontan ansanm avèk ou pou ke nou kapab montre sa k ap pase o nivo Dèlma 33, tou pre komisarya a, piske maten an gen lapolis nasyonal Dayiti li menm ki arete jounalis Robens Dimanche k ap travay pou Radyo Zenith, egalman tou yon sèvis, yon platfòm an liy ki se Ziltik Info. Maten an, aprè yo fin arete jounalis la, gen plizyè konfrè ki te tante pote sipò yo ansanm avèk jounalis la e rive nan komisarya 33. Romelson Vilcin ki se yon jounalis tonbe anba bal lapolis e pou kouwè li la. Tansyon an kontinye o nivo Dèlma 33 pou yon moun travèse espas la depi se jounalis w ap gen difikilte. Èske jij depè sou plas? Donk nou sou plas pou ke nou kapab pèmèt ou gon ide sou kòman sitiyasyon li menm l ap dewoule la. Vwala se konsa sa ye. Bijou mèt toujou ret ansanm avèk nou. Nou pral fè yon ti pale ansanm avèk mèt Caleb pou ke nou konnen egzakteman kisa sa ye. Militan e k ap mache fè tout bagay sa yo, lè yo di m si responsab la pa t la yo t ap fizye m kòm onè la. Mwen menm, yo wè si responsab la pa t la, responsab komisarya ki chita devan, yo di yo t ap fizye m. Sa vle di mesye, lè yo idantifye m klèman, sitou nèg Ibo yo ki la a, ak Simon yo, nèg yo anba kagoul, nèg yo di m yo t ap tire m. E m sensè, mwen di w ke nèg yo pa tire m devan, mache pa pote mwen nan komisarya, se responsab komisarya ki di mesye poze, epi kiyès ankò, se yon responsab nan Senakora ki di mesye yo Depi se radyo Zenith, depi se radyo Èske w rive wè Dimanche, ou wè l, èske w rankontre l, kòman w wè l? Paske Mesye, Dimanche pran anpil kou. Dimanche pran anpil kou. E bagay la grav, nèg yo sou asasine moun. Ou wè, gen mò dòm, mesye, ann serye, n ap fè peyi, gen mò dòm. Komisè, si gen mò dòm, komisè gouvèneman an, wè, li pa menm antanke, e la komisè abite, mesye, e la nan 33 komisè abite, wi, nan Katalpa la, wi, komisè gouvèneman la. Konprann byen, wi, la, wi, l abite. Komisè pa twò lwen, pa twò lwen la, non. Poukisa komisè pa twò lwen la, mesye, epi pou l pa la, mesye? Èske nou konprann nan ki konplo nou pran la? M di nèg yo di yo t ap tire m. Ki konsta ke w fè nan nivo komisarya pou w wè li la, ki otorite ki sou plas, kisa w wè egzakteman? E nou pa nan demokrasi. Si nou pa nan demokrasi, nou pa gen anyen serye ankò k ap pase. Sa k gen la se diktati. Se moun k ap tiye moun, pa gen anyen ankò. Se gaz, se tire sou moun, se tire la. E nou wè l mesye. Mesye, si nou pa pran responsablite nou, jodi a yo arete enjisteman, yo fiziye Romero anndan komisarya, gen lòt moun ki pran bal. Mwen menm kòm avoka, si mwen menm kòm avoka, tout moun konnen m. Se yon nèg ki fè twit. Nèg la di m, si responsab la pa t la, alè patnè se wa, se li k ap fizye. Nèg la tèlman pa bon. Mesye, se revòltan, mesye. Mèsi. Vwala, se konsa sitiyasyon an ye o nivo Dèlma 33 e nou kapab konstate gen Mèt Caleb ki sot di se responsab komisarya ki koz ki nan espas la ki pèmèt ki pèmèt yo pa fizye l. Donk nou pral kapab pran kèk reyaksyon bò kote kèk jounalis ki te sou plas nan moman sa. Ok, nou tap tande Mèt Caleb guys, nou tap tande Mèt Caleb, avoka a, ou konprann, ki tap pale sou afè lanmò, nou wè lanmò sa, Vilcin sa, se yon jounalis an ligne sa ki te tonbe sa guys, bon, fò nèg yo vrèman be careful paske jan m di w la, ou konprann, just jèn nan misye mouri jèn gason, ou konprann sa m di w la, just fò nèg yo be careful, sa di polis yo be careful tou, ou konprann, just pafwa lè moun nan vini fò nou kontwole tou. Moun nan pa gen zam nan men l, li pa gen anyen nan men l, ou konprann, nou pa ka ap tiye l, ou konprann, sa pa sipoze fèt. Ou konprann, fò nou be careful mesye, ou konprann. Pa bò isi, polis sa k tiye jounalis la, m pap ba w manti, misye ta pou te misye yon kote, ou konprann, fini tou t ap sou gouvènman an tou, ou konprann, paske ou pa sipoze tiye yon jounalis konsa. Ok, jan m di w la pa bliye demen swa guys n ap live ankò nan nouvèl Lakay TV show. M di show a, show a pa menm jan ankò, show a chanje guys. Joel la e konsa n ap toujou fè l. Ou konprann sa m di la, Joel la se yon lòt stil n ap fè l. Joel la se konsa n ap toujou fè l. M salye tout moun ki branche, mèsi anpil e m salye tout moun ki toujou la avè nou, tout vip m yo, Carline, Cameli, Paul, Rita, Mirembe, mèsi anpil guys ki toujou la avè nou, ki pa janm dekouraje, toujou la avè nou, m salye brother Timay e brother Pati k ap gade show a, show sa n ap gade la li gen pou l repase nan Cisco Bon Grenn, nou konnen pèsonèl chanèl mwen Cisco Bon Grenn nan YouTube, e l gen pou l repase tou nan nouvèl Lakay TV show, ou konn se nan semèn nan guys, toujou regade si nou ta bezwen retounen gad show a, n ap ka wè l nan nouvèl Lakay TV show, pa bliye nou gen Moïse Jean Charles ki te pale ankò guys, m pral fè nou tande Moïse Jean Charles ki te pale nan radyo Karayib, ret branche avèk Brother Show pase Moïse Jean Charles di li gen anpil militan ki tonbe, li gen anpil militan yo tiye, li gen 5 militan yo tiye, li yo sòti yo pa antre, li gen anpil militan, militan pa l k ap mouri li pa konnen. Moïse Jean Charles pale an vwa menm vwa l woye nèt, li menm ou pale li pa ka pale, se fòse l ap pa fòse pale, bagay yo fè l mal anpil, m pral fè nou tande Moïse Jean Charles k ap pale, ret branche. Mwen tèlman wè li an. Eskadron lanmò. Tande byen wi Ariel Henry. Tande byen wi André Michel. Tande byen wi Marjorie. Tande byen wi Rosemila. Rosemila tande byen. Lemond tande byen. Depi lè n ap revandike dwa nou, yo mete yon machin lanmò nan lari an. Yon eskadron lanmò. Yo fè asasina. Yo elimine militan. Yo disparèt militan. Anpil militan pitit Desalin. Gaye Defèl, Pierre Enel, Johnny Ferdinand, Madanm Alexandre. Tande wi! Sa gen 3 mwa, yo egzekite 3 militan pitit Desalin ki t ap baz 47. Yo envite yo vin Fonparizyen nan reyinyon. Sou wout tande yo tiye yo se pise kadav yo jwenn. Yo envite yo Fonparizyen men koze. Paske yo te ofri yo kòb yo pa dakò. Nan petyon tande byen wi karayib nan petyonvil yo asasinen Jean Denis yo marel avèk drapo nwa e wouj li toujou pote an. Se li ki kenbe pi gwo mobilizasyon nan Petyonvil. Mezanmi, nan Dèlma 75, Lik, Lik wi, nou tout konnen Lik, ki toujou bò kote m lè m nan lari an, yo bay 3 bal, Dèlma 75. Anpil militan Pitit Desalin disparèt nan Site Solèy. Yo disparèt nan Kwadèboukè. Yo disparèt nan kè Pòtoprens, sou Dèlma, anpil lòt kote nan peyi a. Tande byen wi, Karayib. 17 òktòb. N ap pral rapid. 17 òktòb, menm moman m te pran wout pou anbasad lan, menm gaz nou wè ki toufe jounalis lan, Non sèlman menm gaz la m tonbe, men yo kraze yon lòt gaz ankò, yon polisye wi, ki sanble m, li kraze yon lòt gaz ankò devan tèt mwen. 28 oktòb. Men son polisye ou ta jwenn tou wi Moy. Wi, son polisye, lè mwen pa pran, m pèdi souf. Paske lè m fin pran gaz la m tonbe, polisye la kraze yon lòt gaz devan tèt mwen. Kounye a son lòt polisye vini ban moun gaz nan men l, m di sove m. Epi l pran m, li depase avè m. M retire chapo m Karayib pou m salye polisye sa a. 26 oktòb, 26 oktòb 2022, yon machin SWAT chaje avèk polisye ki mete kagoul, yo pran Dieupuissant Paul Paul Ezechiel, James Mondésir, Enock Belizier, Andy Morisseau, Merci anndan. E jodi an, yo tiye ti mesye sa yo, nou te konnen se arete, nou gentan, m te nan nò lè yo rele m. M rele avoka pati an, m di men yo pran militan yo, ann al gade ki kote yo mete yo. Nou ale komisè Dèlma 33, nou konnen se Lapotèl avè yo, nou pa wè yo. Nou ale Antik, nou pa wè yo. Nou ale dcpj, nou pa wè yo. Nou ale nan komisè de Pòtoprens, nou pa wè yo. Nou ale penitansye nasyonal, nou pa wè yo. Epi, nou di petèt, yo ka kenbe yo paske alavèy manifestasyon ki pral fèt nan lendi an, petèt, pou anpeche baz 47 leve kanpe, m di yo gen dwa kenbe ti mesye yo, men m pa kwè yo ka tiye yo. Mezanmi, men sa m di nou tou Karayib, gon gwoup polisye, yo gon gwoup WhatsApp. Depi 8 jou, yo t anonse eleman ki rele Alain an sou gwoup lan wi, y ap tiye l kanmenm. Gen polisye ki pran mesaj lan, yo voye ban nou. Yo di nou, vye Alain, veye l. Ebyen ki sa k pase? Se konsa nou gade, nou pa ka jwenn kote mesye yo ye. M rele majistra Taba, majistra Anne. M di majistra, m tande bri ap kouri, èske w revele gen jèn yo tiye nan zòn lakay ou? Li di wi, moun ki responsab domèn sa nan mèri an, yo fè tout sa yo konnen pou yo dekouvri moun sa yo, ki moun yo, yo pa ka jwenn ki moun yo ye. Men, yo efektivman yo jwenn kò 5 jenn gason. Rapidman, nou ale, m pa te ka ale mwen menm, nou te voye moun. Ebyen, yo fè foto yo, epi nou gade ba ki nan pye Awayi an. Ba sa a, se youn nan mesye baz 47 yo ki te prete l ba a. Youn nan yo te gen mayo nwa e wouj ki ka fè nou dekouvri se ti mesye wi, Jameson, gen fanmi li ki ale, yon frè l rès li. Ebyen, nou fè konsta, e kounye a, ti mesye yo nan mòg Taba, mòg la rele Mèsi Adan Finerè. Kidonk, mezanmi, men istwa a. Men n ap kontinye. Pale Karayib. Èske nou konnen, nan dènye manifestasyon 17 oktòb la, lapolis tiye 12 moun nan manifestasyon ki soti anndan Site Solèy? E nou tout konnen sa k pase dimanch, nou tout konnen sa k pase jounalis ki t ale al pote solidarite bay dimanch anndan komisarya Dèlma 33. E ankò, Karayib. Tigwav, gen moun ki mouri. Yo mèsi anpil. N ap konkli, Senatè Moïse. Tande byen wi, m konnen pa gen tan, men fò m ban nou enfòmasyon yo. Ekoute, o nivo Jeremi, o nivo Jakmèl, o nivo Kap Ayisyen, mezanmi, mezanmi, o nivo Ench, Se pa de militan nou menm vle konnen sa leta, sa gouvènman gen ak pitit Desalin. Non sèlman pitit Desalin, lòt moun ki kanpe, k ap mennen batay la, men nou poko sezi. Ekwè, avanyè, pandan frè Orestil al nan mòg lan, pandan l al gade sa k gen nan mòg lan, l al wè frè l ki mouri. Lapolis arete l ankò wi. Lapolis arete l ankò nou poko konn kote y al avè l non. Mezanmi, maten an mwen fè SOS. Mwen fè SOS bay tout moun ki gen santiman patriyotik. Mwen fè SOS bay jounalis pwogresis. Mwen fè SOS bay òganizasyon dwa moun ki pa gen finansman etranje nan men yo. Mwen fè SOS bay lemonn pou nou di yo nou an danje. Sa, menm si Jovenel Moïse ki te gen manda nan men l, nou te kanpe anfas li. Se vre, li te konn arete moun. Se vre, li te fè pèsekisyon politik. Men on gwoup ki. Kounye a, èske nou menm nou genyen de enfòmasyon fyab nan men nou sou kòman jenn gason sa yo ap mouri? E poukisa w site non Rosemila Petit Frère? Nou konnen Rosemila Petit Frère, li pa nan lapolis, li pa yon manm ofisyèl nan gouvèneman, etsetera. Men, ki moun ki pa t tande polisye ki gen sans patriyotik lakay yo? Gon moun ki te rele yo di men sa majistra a di yo, men sa majistra a fè, majistra a di yo kraze manifestasyon an. Pa gen yon moun ki pa t tande l. Gen yon ki pa ka di pa t tande l. Gen yon ki pa ka di pa t tande l. E nou tout vèy sa a, Voice mesaj la te ale, l al jwenn tout moun nan peyi a. Sa se pou kraze manifestasyon, èske sa sifi pou di se tèl moun ki fè touye tèl moun? M poko fini non. Men se sou antèn Radyo Karayib wi. M te denonse moun ki gen inifòm, moun ki gen jilè polis sou yo. Se antèn Radyo Karayib m te di l wi. Jou yo. Moun ki pa polisye men ki gen jilè lapolis sou yo. Men m di nou tou, gen yon gwoup polisye, yon gwoup WhatsApp ki gen anpil polisye ladan l, li fèt pou polisye menm. Gen yon polisye ki di, si nou pa elimine baz sa a, ebyen, nou p ap gen kote pou nou rete. Yo kouri dèyè nou toupatou, nou sou Dèlma, nou p ap ka rete. An menm tan tou, gen yon kay ki fenk fèt nan Dèlma 41 an, ke ansyen majistra Kwadèbouk e Akayè a mete. Li mete yon baz la, toupre baz 47. Ekoute, mezanmi, nan premye tan, tout moun te wè kiyès ki vin pran ti mesye yo. On machin swat, polisye, mete kagoul. Kounye a, se pa pandan ti mesye yo mouri yo, nou denonse l mezanmi. Depi avan yo te mouri, m te di nan Karayib, men yo pran 5, men lapolis pran 5 jenn gason nan baz 47. M te di avan fini, avan te tiye mesye yo. Sa vle di, machin sa a, gen yon viktwa ki fèt, menm si gen moun ki mouri. Nou vrèman ap fini, Senatè Moïse. Men sa yo te fè. Lè nou fè, lè nou pran desizyon politik, yo voye moun politik joure nou. Yo voye jounalis joure nou, yo fè divèsyon, yo destabilize nenpòt mouvman n ap fè. Kounye a, yo bay lajan sa pa mache. Yo fè divèsyon sa pa mache. Pèp la gentan pran dimansyon. Ebyen men sa yo di wi. Pou yo kraze leve kanpe an, y ap mete zam sou nou. Revelasyon sa yo, nou tout, nou mete nan lari an. Eskadwon lanmò, tande byen wi Ariel Henry, tande byen wi André Michel, tande byen wi Marjorie, tande byen wi Rosemila, Rosemila tande byen, Lemond tande byen. Depi lè n ap revandike dwa nou, yo mete yon machin lanmò nan lari an, yon eskadwon lanmò. Yo fè asasina, yo elimine militan, yo disparèt militan, anpil militan pitit Desalin, genyen Dyesèl, Pyè Enèl, Jhonny Ferdinand, Madanm Alexandre, tande wi, sa gen 3 mwa, yo egzekite 3 militan pitit Desalin ki nan baz 47, yo envite yo vin Fonparizyen, nan reyinyon. Sou wout mande yo tiye yo se pise kadav yo jwenn. Yo envite yo Fonparizyen. Men koze. Paske yo te ofri yo kòb, yo pa dakò. Nan Petyon, tande byen wi Karayib, nan Petyonvil, yo asasinen Jan Deni, yo mare l avèk drapo nwa e wouj li toujou pote an. Se li ki kenbe pi gwo mobilizasyon nan Petyonvil. Mezanmi, nan Dèlma 75, Lik, Lik wi, nou tout konnen Lik, ki toujou bò kote m lè m nan lari an, yo bay 3 bal, Dèlma 75. Anpil militan Pitit Desalin disparèt nan Site Solèy. Yo disparèt nan Kwadèboukè. Yo disparèt nan kè Pòtoprens, sou Dèlma, anpil lòt kote nan peyi a. Tande byen wi, Karayib. 17 òktòb. N ap pral rapid. 17 òktòb, menm moman m te pran wout pou anbasad lan, menm gaz nou wè ki toufe jounalis lan, non sèlman menm gaz la m tonbe, men yo kraze yon lòt gaz ankò, yon polisye wi, ki sanble m, li kraze yon lòt gaz ankò devan tèt mwen. 28 òktòb. Men se yon polisye ou ta jwenn tou wi mwen. Wi, se yon polisye. Lè m osabwa, m pèdi souf. Paske lè m fin pran gaz la m tonbe, polisye la kraze yon gaz devan tèt mwen. Kounye a se yon lòt polisye ki vini ban moun gaz nan men l, m di sove m. Epi l pran m, li depase avè m. M retire chapo m Karayib pou m salye polisye sa a. 26 òktòb, 26 òktòb. Ok, nou t ap tande Moïse Jean Charles, guys, nou t ap tande Moïse Jean Charles. ansyen senatè nou a di t ap pale, ou konprann, ansyen senatè Milo, ki t ap pale tout, li t ap pale tout moun, tout fanatik li yo, tout de twa fanatik li pèdi, ou konprann sa m di w, de twa militan, konsa yo rele yo, militan li pèdi, ou konprann, just ou konnen baz 47, ou konn se baz Moïse Jean Charles, sa vle di li pèdi de twa ladan yo, ou konprann, just lè yo sòti yo pa antre, ou konprann, just se konsa bagay yo ye, depi w nan mouvman sa se konsa l ye, ou konprann, depi w nan pati bagay sa w ap toujou konsa w ap toujou jwenn li. Pa panse depi w ladan l, ou la pou anpil tan. Ou pa la pou anpil tan guys. E n ap kontinye show avè Brother Show. Pa bliye guys, jan m di w la n ap branche demen swa, n ap branche demen swa nan Nouvèl Lakay TV Show. E n ap branche a 7 è, Nouvèl Lakay TV Show bò sou YouTube n ap ye guys. Jan m di w la konsa show ap ye, konsa show ap kontinye jan nou fè l la. Konprann just sipòte show a. Nou toujou la guys, konprann. M salye tout moun ki branche, mèsi anpil. Pa bliye nou gen kèk peyi, konprann, ki deside, gen kèk peyi deside pou yo voye fòs yo, konprann sa m di w la. Lè yo di pou yo voye fòs yo, fò negosyasyon. Fò gen negosyasyon, n ap pale peyi Kanada, ki prè pou l voye fòs, konprann, pou vin ede peyi Dayiti, konprann sa afè afè ak gang yo, depi m di w fòs konn sa yo militè, militè kanadyen, Kanada, kanadyen, konprann sa m di w la. Premye minis kanadyen an vle voye de twa fòs, voye twa voye fòs Ayiti. But li di wa fò w negosye. Nou konn sa vle di negosye guys. Lè w di negosye, sa vle di ti rès ou te genyen an, ou konn sa m di la, ti rès bagay ou genyen, ou genyen nan peyi w la, ti rès sa, li vle pou negosye avè l, avè sa. Ou tou konn se, e sa frè di w fò l negosye, ou konprann? Yo di konsa peyi Kanada di fò l negosye pou l voye sòlda li, ou konprann? M pral fè nou viv sa, m pral fè nou tande sa, ret branche avèk Brother Show. Medam e mesye, Kanada, Premye minis peyi kanadyen an, Justin Trudeau deklare li konprann sitiyasyon peyi Dayiti. Pwoblèm nan fè l mal, pèp la ap soufri vrèman e se dezi l pou ta pote èd bay Ayiti. Men, li di ke li pap patisipe pazavan ke li pa jwenn yon plan ki klè. Li bezwen yon plan ki klè pou ta al ede adrese kriz k ap pase nan peyi Dayiti. An bon kreyòl, li di, Mwen pa kapab patisipe nan yon bagay ki pa genyen yon plan. Pou mwen patisipe, pou peyi m patisipe, mwen bezwen yon plan. Sa a, se mesaj ke l bay Ozetazini e osi se mesaj ke l bay a otorite ayisyen yo. Medam e mesye, bagay sa konplike. Ayiti sou jenou l. Kri pèp ayisyen an, li rive tout kote. Pèp la ap kriye, pèp la ap jemi, pèp la ap mouri. Anbasadè peyi Dayiti deklare kriminèl gang prèske pran kontwòl peyi a. Sa vle di ke sa k rete pou ke yo jete swadizan gouvènman ki la a, pou ke lè gang se yo menm ki kreye pwòp gouvènman pa yo, li tou piti. Sa vle di, de minit an minit, de segond an segond, a nenpòt kèl moman n kapab tande swadizan gouvènman Ariel Henry a tonbe, e kounya la a, peyi sa a l ap gouvène pa G9 oubyen yon lòt gwoup ki nan peyi a. Pandansetan, popilasyon an pran lari, y ap brile sa ke menm nou pa genyen. Y ap detwi ti sa ki rete nan peyi a. E pa gen moun ki konnen kilè keyòs sa pwal fini. Refije ap kite peyi a an mas. Y ap al tout kote, yo pa vle rete an Ayiti, paske pou yo menm, Ayiti se yon peyi de lanfè. Lekòl nan peyi a, medam e mesye, sa son lòt bagay. Li echwe. Paran yo, kè sote, yo kenbe pitit lakay yo, yo pa voye yo lekòl akoz de vyolans. Pandansetan, nou gen yon jenerasyon k ap leve, medam e mesye, san edikasyon, san yon wout. Nasyonzini nou konnen te reyini pou te pwopoze plan pou ede Ayiti. Men medam e mesye malgre reyinyon ki fèt sou reyinyon, pou pwoblèm Ayiti a se yon pwoblèm ki konplike. pa gen moun ki konnen kòman yo pwal touche bagay sa. Li difisil. Pwoblèm ki genyen nan peyi a, medam e mesye, se de bagay ke li ye. Se kiyès ki te fè demand pou fòs antre nan peyi a? Kiyès? Èske se pèp la oubyen se yon gwoup ke pèp la pa renmen? Paske se Ariel Henry avèk yon gwoup ke yo rele Elite, se yo menm ki fè demand sa a, y ap mande pou Marines antre an Ayiti pou al ede yo. Men medam e mesye an nou poze w kesyon. Men konplikasyon an pou nou kapab konprann li. Ilèvrè yo mande pou yon fòs antre an Ayiti. Ilèvrè ke nou konnen Ayiti bezwen yon bagay. M toujou di sa, Ayiti bezwen yon bagay. Ayiti bezwen yon fòs ki pou ede n a stabilize peyi a. Men ki fòs ke l ye? Sa se premye kesyon an. Dezyèmman, moun k ap mande pou fòs militè antre an Ayiti, tankou Marines ameriken, kiyès ke yo ye? Kòm mwen deja montre n, selon sa ki soti, se elit avèk gouvènman Ariel Henry a ki fè demand lan. E se la konplikasyon an ye pou Kanada avèk Lèzetazini. Paske, nou kapab remake, nan lari a, pèp la an grann kantite soti pou yo di nou pa vle fòs etranje antre nan tèritwa lan. Nou kapab di yon bagay ki konfli avèk sa pèp la mande, paske nan yon men, pèp ayisyen an mande wi, nou bezwen etranje vin ede n. Nan yon lòt men, yo di non, nou pa vle etranje antre. Men, kisa ki koz pwoblèm sa a? Se paske, medam e mesye, se menm bagay sa ki toujou kontwole politik ann Ayiti. Nou gen plizyè gwoup. Chak gwoup sa yo bezwen pwòp enterè pa yo. E, y ap rann peyi a an sann avan ke yo fè konpwomi pou dakò pou yon bagay ta benefisye pèp la. Medam e mesye, sonje byen, politik se enterè. Espesyalman politik entènasyonal se enterè. An 1915, Lèzetazini antre ann Ayiti. Poukisa l te antre? Èske se pou l t al pwoteje Ayisyen? Non. Èske se pou l t al ban nou sekou? Non. Ameriken te antre ann Ayiti an 1915, se pou l t al pwoteje enterè ameriken. Tande byen, medam e mesye. Se pou l t al pwoteje enterè ameriken. Se pou sa yo te antre. De 1915 a 1934, ki sa ke yo fè? Yo piye peyi a. Se yon bagay ki byen dokimante, tout moun konnen sa, se nan listwa. Lè yo ale, yo kite peyi a nan men Sténio Vincent. Kiyès Sténio Vincent te ye? Yon konsèvativ ki te la pou pwoteje enterè Dèzetazini. Ki enterè l te ye? Te gen anpil moun ki te gen dèt pou Lèzetazini, kòb ki yo te dwe Lèzetazini. Ebyen, pandan ke yo ale, Sténio Vincent garanti ke dèt sa yo te kapab kolekte. Sonje byen, lame a te ale, men bankè yo, envèstè yo, moun k ap ranmase lajan nan peyi a, te rete. Sa se yon bagay ki sekrè ke l ye, tout moun konnen sa. Sa vle di, Lèzetazini bezwen enterè l pou l patisipe nan yon bagay. Pa gen lanmou, espesyalman lè w gen yon peyi tankou Ayiti, yon peyi nwa ki te bat blan ki pran kontwòl e libète yo, destine yo. Sonje byen medam e mesye, peyi sa yo pa gen enterè Ayiti an men. Nou dwe konnen sa trè byen. By now, chak moun k ap koute n la dwe konprann jan ke bagay yo ye. Ke Lèzetazini, ke Kanada, ke Frans, kèlkeswa peyi etranje a, pa gen enterè peyi an men. Se ban m, mwen menm a ba ou. Si gen on enterè ke Lèzetazini vle al pwoteje an Ayiti, enterè pa l wi, se pa Ayisyen non. Tande byen, m pral esplike nou pral wè bagay la. Se pa Ayisyen. Si gen on enterè Lèzetazini bezwen an Ayiti, l ap fè tout sa ke l kapab pou l pwoteje enterè l. E li kapab, li dwe kapab jistifye enterè sa devan Kongrè Dèzetazini. Tande medam e mesye, prezidan m toujou di nou pa gen pouvwa de bagay sa yo. Prezidan li se yon cheerleader devan bann nan ki reprezante peyi a. Men dèyè l, lè desizyon ki pran, yo pran pa dè e dè moun. Se sa gouvènman an. Sa vle di, lè n ap gade prezidan an devan, li pa anyen nan desizyon k ap pran yo. Se sa k fè ke yon prezidan pa ka just pran yon desizyon konsa. Gen twòp bagay. Gen politik. Gen enterè peyi a. Gen anpil bagay ki dwe okipe l avan ke l pran yon desizyon. Kòm mwen montre l, medam e mesye, se elit la ki fè demand pou moun sa yo antre ann Ayiti. Yo fè demand lan. Avèk kiyès ankò? Avèk Ariel Henry. Men poukisa ke Ariel Henry e elit la mande bagay sa yo? Se pou kapab antre pou pwoteje enterè elit la. Men m poze yon kesyon. Ki enterè Lèzetazini gen ladan l? M pral fè nou konnen, petèt rien du tout. Medam e mesye, tande byen. Lèzetazini deklare, wi, nou pral voye yon fòs miltinasyonal nan peyi Dayiti. Men kisa ke l di? Li di ke nou menm, nou pap patisipe. Li bay plizyè rezon ki fè ke yo pap patisipe. Yo kapab bay resous, men yo pap patisipe. Se lòt peyi ki dwe voye fòs sa an Ayiti. Sòlda ameriken pap antre. Poukisa? Paske Joe Biden pap kapab jistifye, tande byen, m vle nou pran sa met nan tèt nou, Joe Biden pap kapab jistifye rezon ki enterè ameriken. Alò, lè m di rezon, gen rezon wi pou al pwoteje pèp ayisyen an pou yo pa mouri anba gang. Sa pa rezon pou Lèzetazini. Tande, medam e mesye, tande byen! Rezon sa a pa yon rezon valab pou Lèzetazini. Ou konn poukisa? You, Ayiti p ap batay avèk yon lame etranje. Trè enpòtan pou nou konprann sa. Ayiti p ap batay avèk yon lame etranje. Ayiti ap batay avèk Ayisyen parèy li. Gang. Gang pa lame. Gang pa gen lidè. Menm lè w tande ke gen Jenèf ki lidè, se, non. Gang se yon seri de moun ki ap batay pou yon sitiyasyon, pou yon kondisyon de vi oubyen pou yon bagay ke yo bezwen. Dezyèmman, Lèzetazini pa kapab negosye avèk gang. Ou pa ka negosye avèk gang. Mentnan, ban m esplike w yon bagay. M sot di w konsa ke Joe Biden pa kapab espesifikman di pèp ameriken an rezon ki enterè Ayiti, ki enterè ameriken ke l pral defann ann Ayiti. Li pa kapab di l. Ou konn poukisa? Paske tout enterè ke US te kapab genyen ann Ayiti, li deja jwenn li deja. Ban m di l ankò. Tout enterè US te kapab resevwa ann Ayiti, li deja jwenn li deja. Pa gen anyen ann Ayiti ke l pral pwoteje pou enterè pa l, a eksepsyon de anbasad ameriken k ann Ayiti, avèk ameriken ke li k ap viv ann Ayiti. Men an se ki a trè avèk enterè ekonomik, enterè militè, sekirite, US deja genyen bagay sa yo nan men l deja. Sa vle di ke pa gen yon enterè pou l al voye sòlda li ann Ayiti. Medam e mesye, si ta gen yon grenn sòlda ameriken ki monte ann Ayiti, ki mouri, pandan ke l ap al sove, pandan ke l pral batay avèk gang pou Ayisyen, li p ap parèt byen pou kèlkeswa gouvènman an. M pa bezwen konnen ki pati politik ki te sou pouvwa a. Ke se demokrat, ke se repibliken, si ta gen yon sòlda k al mouri ann Ayiti, san ke pa gen yon enterè ki kapab eksprime a pèp ameriken an, ki enterè, ki sa menm Ameriken ta al defann? Ki enterè ki genyen a Lèzetazini? Yo gentan genyen l deja. Lide yo bay bay Lèzetazini teritwa a. Lide yo bay Lèzetazini ekonomi an. Lide yo turn oubyen transfòme Ayisyen kòm yon mandyan pou achte nan men yo. Yo gentan genyen l deja. Nou genyen kòb k ap antre ann Ayiti. Lòske m travay, lòske w travay, dyaspora, nou voye kòb ann Ayiti. Pandan ke y ap fè tranzaksyon an, gen yon fi ke yo pran, kòb sa ale ki kote ann Ayiti? Lè l rive nan men gouvènman, kisa gouvènman fè? Gouvènman pran li voye l back Ozetazini. Pa gen enterè. Nou pa pwodui anyen lakay nou, sa achte n achte nan men l. Se yon mache ki enpòtan pou Lèzetazini e pou Sendomeng. Yo deja genyen l deja. Pa gen negosyasyon ankò, yo genyen l deja. Pa gen chwa. Yo fòse w kote ke w pa gen chwa, ou pa ka negosye. Ki enterè k pral gen la a? Pa gen enterè. Lòske sòlda ta vini, yo pwal batay avèk ki? Avèk gang. Gang pa gen yon lidè serye ke Lèzetazini grann pwisans pral chita avè yo sou yon tab. Alò ou sis ou panse ke Antony Blinken oubyen e e jeneral lame Dèzetazini t ap pale. Ok ahh Map di tout moun mèsi tout moun ki te branche mèsi pa bliye aswè a m te avèk Brothers Show guys se sèl moun ki tap fèl aswè a ou konprann sa m di la brother Ti may pa la brother Patrick pa la e sèl moun ki tap fèl m salye tout moun ki te la anba show a e espesyalman m salye Merembe, m salye Camille Paul, m salye Carline Betty, sa se moun VIP m yo, konprann, Katiana, konprann, m salye tout moun sa toujou branche avè nou, mèsi anpil Carlo, konprann, tout moun sa yo, m salye nou, mèsi anpil guys, Bèlè Ti May m salye w, pa bliye n ap branche demen swa 7 è, nou konn kisa li demen swa 7 è guys, se Nouvèl Lakay TV Show. Konprann, Nouvèl Lakay TV Show sou YouTube. Si w poko abòne fè sa avè nou, al abòne avè nou sou YouTube. Mèsi anpil tout moun ki te branche. N ap branche demen swa guys. Mèsi anpil. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ayiti nou tout renmen an. N ap branche demen. Mèsi anpil. Bye.